allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yn fwa nan yon lòt videyo. Jan ou kapab remake, tèt la pa penyen, cheve a gaye, men rezon ki fè mwen kite l konsa se paske ou menm ansanm avèk mwen pral fè yon eksperyans antre jèl de lait e jèl lalwa. Donk kòman nou pral fè sa? Nan bò cheve sa nou pral aplike jèl de lait, epi nan bò cheve sa nou pral aplike jèl lalwa. Epi pou nou wè kiyès nan 2 jèl natirèl sa yo ki pral bay yon pi bon rezilta. Anpil nan nou te ekri mwen pou nou te kapab konnen grenn de lin an èske li gen yon lòt non, paske daprè sa mwen mande yo di m ke genyen li an Ayiti, men moun mwen te mande yo se lin yo konnen, yo pa konnen sou yon lòt non. Men jan ou kapab remake nan videyo sa la ke nou te fè pou nou te montre w kòman pou prepare jèl de lin an, jan ou wè grenn li ye a, si ou remake ki grenn n ap pale, si w konnen l sou yon lòt non, n ap mande w pou kite l nan kòmantè pou tout moun kapab wè de kisa nou te vle pale. Dakò? Donk an nou. Ok mes amours, mwen fin aplike nan pati sa. Mwen aplike jèl de lin. Mwen pral aplike lòt bò a, mwen pral aplike jèl lalwa. Ok. Voilà mes amours, mwen aplike jèl lalwa nan bò cheve sa, epi mwen aplike jèl de lin nan bò cheve sa, ok. Olye pou m te kite yo konsa, mwen jis trese yo, mwen fè de twist, mwen jis trese yo de dwèt, ok. Jan nou kapab wè, epi aprè mwen pral kite yo seche pou nou kapab wè rezilta. Men rezilta a, mezanmi pa bliye ke bò sa nou te aplike jèl de lin, e bò sa nou te aplike jèl lalwa. Donk, mwen pral di nou avantaj ki genyen e dezavantaj tou ki genyen ant jèl lalwa avèk jèl de lin an, si tout fwa ou ta chwazi boukle cheve w ansanm avèk 2 jèl natirèl sa yo. An nou kòmanse ansanm avèk jèl de lin an. Jan ou kapab remake, li kenbe elastisite bouk yo. Donk, kisa m vle di pa la, se ke li rete pi di. Tankou, remake pou wè. Mwen redi li, ou wè kòman mwen redi cheve a, epi m lage l. Ou wè kòman li vini? Li toujou, cheve a jis retounen nan plas li. Kòmsi li elastik, li jis retounen nan plas li, epi bouk yo toujou la. Donk, garanti ki gen nan sa, se ke si ou ta chwazi boukle cheve w ansanm avèk jèl de lin an, sa se si ke l ap fè w plis tan. Lòt bagay mwen renmen nan jèl de lin an, se ke li parèt pi founi. Ok, li parèt pi founi, byen ke fason mwen te boukle cheve m nan, se youn nan fason ki kapab fè cheve w parèt pi kout. Gen lòt fason ke w ka boukle cheve w kote ke cheve a kapab parèt ansanm avèk plis longè epi plis volim osi. Ok, men sa mwen pa renmen ansanm avèk jèl de lin an, se yon seri de ti pay. Mwen pa konnen si nou wè byen, si n ap kapab wè l byen, men li kite yon bann rezidi blanch, li kite yon bann ti pay nan cheve m. Mwen pa konnen si ou menm ou abitye boukle cheve w ansanm avèk jèl de lin deja, si ou fè l deja, epi ou fè l yon fason kote ke li pa kite ti blanch yo, jis kite sa nan kòmantè la pou nou. An nou ale pou jèl lalwa. Ok, men jèl lalwa. Jèl lalwa li menm, sa mwen renmen ladan l, se briyans li kite nan cheve a. Nou gen dwa pa kapab wè sa nan kamera, men. lè mwen gade nan miwa, sètènman, bò cheve sa parèt pi nwa, e tankou m ta di w m te bay bò cheve sa yon koulè nwa, epi li parèt pi briyan. Donk jèl lalwa bay plis briyans. Dezyèm avantaj ki genyen nan jèl lalwa, se ke jèl lalwa li menm, li pa kite ankenn rezidi, li pa kite ankenn ti pay nan cheve w, cheve w toujou rete byen bèl, byen pwòp. Ok? Men, sa mwen pa renmen nan jèl lalwa tou, se ke li pran plis tan. Li pran plis tan pou li seche. Ou wè dèyè a la, ou kapab remake dèyè a. Bon, dèyè a li menm, mwen pa menm dewoule l menm. Rezon an se paske dèyè a pa fin sèch. Dèyè a pa fin sèch, li toujou mouye. Donk, m jis kite dèyè a konsa. Li pran anpil tan, vrèman anpil tan pou li seche. Ou kapab itilize yo tou antanke mask pre-poo oubyen, sitou jèl aloe vera, ou ka itilize l tou apre, tankou yon aprè shanpwen. Li gen anpil pwopriyete ladan, pa bliye se yon plant ki repare cheve w, ki bay cheve a anpil fòs. Donk, gen yon videyo nou te fè pou nou te montre w kòman ke ou kapab itilize l, tankou yon pre-shanpwen, tankou yon mask oubyen tankou yon tretman, jan nou pi fasil di sa. Si w poko gade videyo a, nou envite w al fè sa, ok, pou w kapab mete cheve w nan yon lòt nivo. Amour, se tout sa nou te pote pou ou. Si ou renmen tip de videyo sa yo, pa bliye di nou sa nan kòmantè la pou nou kapab toujou pote jan de videyo sa yo pou ou. Dakò? Mèsi. À la prochaine.